Pale anpil. Mande misye, m pa janm pale anpil. M bezwen tout sa. Ou wè sitiron sa nou pa bezwen. Ou wè la nou bezwen kòb. Nou bezwen telefòn. E pou tèt sa nou pran lari a baz. Oh, tonton. Sa te la. Genlè misye. Moute misye, moute misye. Ou konn ki sa rele? Kòman sa rele? Ou konn ki sa rele? Met ajenou. Kanpe, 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 kanpe. Mande m telefòn ou. Pran sak nan men misye a. Rapid, rapid. E pa kite m rale non baz. Ou pa gen kòb sou ou? Leve de men. M pa gen non tonton. Friz misye papa, friz misye. M pa gen tonton. Ou pa gen kòb sou ou? M pa gen non tonton. Sa sa ye, sa sa ye? Yo bay pou kach. Bagay, bagay, bagay. Yo, jete w, jete w, jete w. Ou ka fè m kado sa? Pran, pran, bese, pran. Pran, pran, bese. Jete w. Ale. Ale, kouri. Jete w. Save. Yo, nou p ap rete la non papa. Mete sa nan pòch ou menm. Sa w konn n ap fè menm? Ann ale kin lòt bò a. Yo. Lage, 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 lage. Lage kin lòt bò a. Shit man, lari a bèl men. Gen yon seri de moun mesye. Kèt, m gen telefòn, m gen bous. M gen pitit pou m bay manje papa, e konsa l ye. On bagay konsa l ye papa. Kèt. Shit. Shit. Shit man, gade yon nèg k ap vin la, n ap netwaye. N ap netwaye misye plat baz. Yo balo tò. Ti jèn balo. Ak gen la frè m. Ak gen menm respè a. Ou pa mal menm non baz. Gen menm. Konsa l ye baz. Yo. Konsa l ye, brase n ap brase menm. Ah w ap brase menm? Brase w ap brase. Nou gon ti fanm n ap tcheke la m ti vle ou ka pote m sa baz. Ou ka pote m sa? Yeah. Non monchè. Desann moun. Desann moun. Sa n panse n ye mesye? Desann moun. Yo, yo, wey, wey, desann. Mesye, sa n panse n ye mesye? Sa k gen? Sa k gen kanpe la? Sa k gen? Oh, ak gen. Desann, desann li. Desann sa. E sòlda nou ye? Desann sa. Desann sa kan mwen. Desann sa kan mwen. Desann sa kan mwen la. Desann li. De men anlè. Ban m di w. Wey, wey, wey. Ban m di w. Lage. Ban m di w. Wè la? Sòlda krab. Wè la baz? E nou de sa k sektè sa menm bòdè m. E vre? M mande w se tou de 14 ka la e bout kikin top le oksijè. Sa w konn n ap fè pou ou? Ou gen kran dèske w frape nou de a. Ba misye zam nan. Bay zam nan. Yo, men zam nan. E se papa nou ye mesye. Yeah, se chèf. Sa w konn n ap fè? Fè n pa pret yo la menn. Nou ba w respè a paske ou gen kran men nou frape. Fò n pale mesye, fò n pale. M ban nou respè a tou mesye. M ban nou respè a, fò n pale. Yo, on grenn nou ye. Sa gen yo nou poze men. Wè swit sa nou renmen, nou renmen nèg, met anndan frè m, met anndan. Nou renmen nèg bòdè m ki gen kran frè m. Ki gen kran. Wè sa w fè la, nou man ou ban nou kou. Premye nèg ki fè sa la menn. Nou gen 12 an depi n ap dirije la. E brase m ap brase tou. Brase menn, yo, m renmen sa, m renmen sa. Yo, ban m, ban m di w. Yo, se brase m ap brase tou frè. Wè la, nou gen 2 fanm, nou gen 2 fanm k ap vin jwenn nou. Nou renmen fanm yo. Sa w konnen w pral fè pou nou? N ap pale a fanm yo, men w ap se yon kote lè n fin pale a fanm yo, w ap netwaye fanm yo, w ap fouye pran telefòn, pran tout bagay ki sou yo nèt. An ap fè dil la nou 3. W ap fè dil la apre sa w vin jwenn nou, men nou p ap konn si, ou p ap konn, fanm yo p ap konnen si nou la. N ap pase yon bagay, n ap pase yon bagay. W ap tann lè n fin pale a fanm nan, men nou renmen fanm yo baz. M di w sa m damou men. Pa ba yo kou. Pa ba yo kou. Pran telefòn, valiz ki nan men yo, pran tout frè m. W ap kanpe kote w ap kache, w ap kite nou fin pale avèk fanm yo, lè fanm yo pale. Twòp pale, twòp, met nimewo. Met nimewo frè m. Yo, yo, m sot pran sa la, papa. Oh! Ou konn kòd la, ou konn kòd la? Ou konn kòd la? Ou konnen menm, menm nou toujou la, m ap pase la. Ah, w ap, yo, yo pa cho. Yo pa enpòtan. M ap tann fanm yo. Yo, n ap pale frè m. Mesye, m ap pase la talè. Yo, respè, respè. M ap envite w la nan baz nou. Yo pa gen pwoblèm non. Respè frè m, respè, respè, respè. Chèf yo nan lari a. Yo men, misye pa mal menm non men. Yo, misye resi anpil wi frè. Men premye nèg ki ban nou kou, misye premye nèg ki ban nou kou, yo, misye frape m di frè. Men yo, nou pa sipoze kite nèg la ale men. Nèg la gen telefòn, li gen bous. Sòlda nèg la, e l ap brase lari. Ou konn sa li te ka epanye nou la tou. Ou konn nou renmen, ou konnen m renmen, m renmen madanm mwen men. M renmen youn nan fanm yo. N ap fin ba la fanm yo, n ap sèvi misye. Tankou se yon nèg nou voye fè yon aksyon pou nou konn fin ba la, n ap fè pran tout bagay nan men medam yo nèt. Pran tout sa nan men medam yo nèt. Epi, depi misye bi ban nou sèvis, n ap brase a misye. N ap brase avè misye. Kounye a nou 3, dayè nou 3 nèg n ap brase la. Li gon nèg yo rele 14 K, m tande men. Yo, nou gen pou n lave baz, nou gen pou n lave men. Chak brase moun li fèmen peche. Ann tou vire, ann vire, ann vire. Yo ban nou lage. Ann vire. Se sèl ti telefòn nan m te genyen menn. Fèk sot nan mòn. Fèk sot nan mòn. Mesye isi a gen vòlè. Matant mwen te gen rezon l te di m pa vini an vin isit. Matant mwen te gen rezon l te di m pa vini an. Paske Pòtoprens gen danje ladan l. sèl ti telefòn nan m te gen. E m pa gen moun isi a, m vle. M pa konn sa pou m fè. Ey! Sa pa Atoska? Sa k gen mafya? Ou sanble yon moun te rekonèt wi men. E ou menm kiyès ou ye menm? Ah e pa Ti Rich? Ti Rich k ap trip wi menm. Oh Ti Rich m pa wè w frè. Zantray, sa k pase zantray? Ah ou konnen nou poze zantray. Sa k pase? Sa k pase m wè w tris menn. Ah ou konnen menn. Ou gen kè w ap fè nan zòn sa la menn? Yo, zòn sa ou wè la frè e mwen k kòmande l la e mwen l ye frè. Sa k pase? Epi yo sot foure m la yo pran tout sa m te genyen wi. Ah pa bay manti sou nèg nan zòn yo, ki kote frè? Dèyè a la, nan kwen dèyè a la wi menn. Ann al moutre m nèg yo menn, ann al moutre m nèg yo. Ki kaka w ap pale la menn? Men e la nèg yo te ye, la yo te ye, la yo te ye. Ki bò mafya, ki bò kot nèg yo menn? La, yo kanpe la, yo kanpe la, a tout mwen di yo tonton yo pa okipe m, m fèk sot nan mòn m pa konn anyen. Shit man, kot nèg sa yo menn? Yo, ou wè si m te jwenn nèg sa yo, m ta fout blèk nan tèt yo la wi frè. Yo! E pa gen zam? Ah, poze w menn. Yo, wè. Apre 3 jou vin dèyè, vin dèyè, vin dèyè, vin dèyè telefòn nan nan menm. Pa ka pa jwenn li menm frè. E verite Katoska? Yeah man, w ap jwenn telefòn nan nan menm. Pa gen cho. Ah men pa gen pwoblèm. Yeah. Ah men ok Katoska. Enben n ap pale frè. Ok pa gen pwoblèm non. Yeah, yeah. Ok. Yeah. M tou pè deja. Ah m la pou ou frè. Ah men ok. M gon bagay trè enpòtan pou m di w, sa fè m ap di w vin jwenn mwen bò menm bò kote nou toujou rankontre lè nou konn gen ti bagay pou nou pale, bagay enpòtan. M gon bagay enpòtan pou m di w paske m pa kapab ret avèk bagay sa pou kont mwen. Konn sa m vle di w lan? Enben oke pa gen pwoblèm m ap tann ou menm kote a m di w wi piga w enben oke cheri dakò pa gen pwoblèm dakò. Oh. Sa w gen la? Bon m di w yon bagay, depi m ap rele w nan telefòn ou pa pran telefòn ou, sa k ap pase w? Yè swa m t ap pase nan wout la lòt bò a, bò lakay la, kote bò kot madan lòt bò a. Pe la, pe la pale m sa k pase, ki sa k pase? M ap rele w nan telefòn depi yè m pa jwenn ou. Ou wè ti nèg la? Yo rele a ti nèg la e sa ki kon e sa nou rekonèt la ki te konn ale lakay la lontan an ti nèg sa ou wè ou sonje jou lè mwen avèw tap mache. Fanm lan pa te menm vre apa. Pa te menm vre menn. Yon just ti bagay nou bezwen fè, manti yo verite, li pa vle banm verite. Sa vle di la lap sere m. Sa ta menm gentan avè m pa regrèt tou menn. M gentan avè fanm nan. An nan kaka. Bon. Dat sa menm. Ah monchè. Ah m bay nèg yo menm, m bay nèg yo menm. Lang nou mò figi w move menm. Ah monchè menm. Ah pou m di w, ou pa sonje lè w te wè m nan toujou a moun ki t ak fanm nan menm. Ah monchè menm bon. Pou m di w menm fanm lan pa vle ban m verite a pa. Sa vle di l ap kache m yon bagay menm. Bon m te di w pa nan bagay sa avè m nan. Non men men fò w jis konprann si moun nan pa gen anyen l ap kache w menm. Li ka bouke fè yon ti bagay trè senp nan apa. Ha m te pale w. Paske m te di w bay verite blese sa menm. Ou ka jwenn verite a epi l ap fè w mal. Sa k pi di a m di l lè l pran la di l woy malgre sa li pa janm wè l m pito nou kite. Sa vle di gon bagay l ap kache monchè ban m di w ban m di w men. Men pa gen cho apa. Pa gen cho. Gon bagay ki di w gen anpil pwasson nan mè a. So m ap peche toujou frè. Konprann men gason m. Pa gen cho. Men m ap jwenn yon lòt apa ou konprann. Oh wi men chaje. Oh chaje frè. Sa pa two vre men. M pa pwoblèm tou men. Mwen kèt sa. Oh. Pa de sa genlè tout de chans mwen la. Se, m ta pral e nan travay la, i rele m, i kanpe m, lè m mande poukisa i bezwen m, i di m konsa, ò, e, e bay tout sa k sou mwen, m di m pa gen, m ap retire men misye, li menm i pa vle, i pa vle, ò li vin e ke mete zam nan nan e nan kou m. Kounye a menm i fè m sote, m ban telefòn nan nan men, kounye a m kouri, kounye a m pèdi misye, se yè m t ap chache w, kounye a menm se jodi a m jwenn ou. Gade w tete m ap rele w nan telefòn bagay sa, ou pat, sa fè w pa t al lakay la pou w te di m sa? Non mwen se Kastoska m renmen, Kastoska m bezwen mwen menm. Se frè nou li ye, sa, depi yon bagay pase se pou gentan eksplike m sa deja. Ann al kote misye, ann ale, ann ale. Gade koze mesye, sa k ap pase l konsa la? Cheri. Fè foutbòl la la wi. Eskize m si m deranje w. Non pa m se Wendy. Katia. Katia, anchante. Kòm nou wè la, mwen a zanmi an chita la, so, m toujou wè w konn ap pase la, men m pa janm gen chans pou m te ka jwenn opòtinite sa m ba l avè w. Se byen domaj, m p ap fè anpil tan la, epi se yon bagay m pral chèche pou m ka tounen lakay mwen. Waw! Serye? Yeah. But, sorry, pa di m twò prese, men sa pa deranje si w pa ban m nimewo telefòn ou. Ok. Dakò. Shit. Ok, katye a pa vre? Yeah. M byen dakò. Dakò. M kontan. Mèsi anpil. Sista, ou konnen mwen menm ak mennaj mwen se ti bagay Pale m de ou nan sa k pase menm madanm. Mwen la madanm, m poze m trankil wi. Ah pitit, ou konnen mwen la tou. Sa k ap kòman w bouje ak mennaj ou a menm? Ah nou bay vag wi pou afè bagay verite blese sa pitit nou bay vag. Ah kòmsi nou gentan kite la? Wi. Ah bon m pa t konn sa pitit. An palan de sa pitit m te rele w paske m gen yon bagay trè enpòtan pou m di w. Di m non pitit. Ou sonje sa fè 2 semèn m kwè ke m t ap m te fè yon ti soti so ou konnen m te anvi fè yon ti mache nan lari an m te soti pou kont mwen pandan m ap rantre nan yon ti wout konsa m pa konnen si w konnen ti wout lan kote mwen menm ansanm avè w. Konn mache pa ti. Ya. Kounye a m jwenn yon ti Yon ti, yon mesye, yon mesye, ti bri sapat, li mande m nimewo telefòn mwen. Kè m tèlman ap sote, m pa t vle ba l nimewo telefòn nan, sa m fè m pran telefòn pa l la, m mete nimewo pa m nan sou sou telefòn pa l la, epi l te, m te rele l paske m te, li te di pou m ba l repons, m pa konnen sa m pral fè, èske pou m ba l yon bon repons oubyen sa pou m fè, di m non. Ebyen mwen sa m ka di w la, rele l epi tou w ap gade tanperaman moun nan, w ap pale avè l anvan pou w ba l yon vrè repons, bagay yo pa fèt cho. Pwoblèm nan, ou konn 14 ka ki moun li ye deja. M pa, si m pale ansanm avè l, m di l sa, m pa konn kijan l te ka reyaji. So, sa ban m pwoblèm anpil paske m pa fin renmen ti gason an non. Sa vle di ke nimewo telefòn mwen li pran, m santi m gon bagay k ap mache pou li men m pa vle ba l yon bon repons poutèt 14 ka paske 14 ka ka mete m nan cho, m pa vle 14 ka al nan pwoblèm avèk moun isit. Ou konprann sa m vle di w lan? Ah, frè w la mechan anpil vre wi sista. M pa wè jan w ap fè non. Enben oblije rele l, pale avè l, men bagay yo poko ka fèt konsa, w ap pale avè l apre sa w pral esplike 14 ka pa konprann sa l ap di nan sa anvan pou w al nan renmen avèk misye. M santi m gon ti bagay k ap mache nan san m pou misye, men sa pa vle di ke m renmen misye. Enben pa di, depi w santi yon bagay ap mache nan san w pou li, sèke w renmen l, sa w ap di a, di l. Wi, men m pa wè kijan m te ka di sa, m pa vle bay yon bon repons. Kisa m ta fè menm? Rele l, m vle wè l. Ebyen ok, m ap rele l nan telefòn, m pral prezante ansanm avè l. E an menm tan tou, m ap tou pale ansanm avèk 14 ka nan telefòn tou, oubyen m ap pale avè l fas a fas pou m mete l alèz, m pa konn sa l ap pral di, m pa konn kijan l pral reyaji. Sa ban m pwoblèm anpil sista, ouff. Ebyen fas a fas ou pou pale a 14 ka, pa gen afè nan telefòn, e frè w li ye deja, li twò alèz avè l, ou pa ka pral rele l nan telefòn. Pale avè l fas a fas pou w konprann sa l ap di w la. Si m rele l fè l vin jwenn nou la pito. Yo, li ka vin la menn. La gon bèl fi chè menn, li ka vin la, li ka pull up sou nou, rele l rapid menn, ou konprann sa m di w, rele l rapid. Alo Fabi. Kijan w ye? Yeah, but m dèyè bò tribinal la la. Bon, ou bò ti plas la, ou konn. M avè yon patnè m la, kòm ou te di sa, solèy la gentan fè yon ti cho la. Si w ka fè yon sakrifis ou vin jwenn nou la silvouplè. 15 minit? Ok, m ap tann ou. Ti jenòm nan sot rele m, ann al kote l ansanm avè l pitit m pa vle ale pou kont mwen. Ou konnen. Salut yo. Nou byen nou anfòm. Sa e zanmi w lan? Yeah. Sa e bout keke misye ye patnè m bòt. Mwen a misye toujou nan trip la nap vire fè tout bagay ansanm epi. Yeah. Men tou va eskize si lè w te rele nou, ou wè m pa t ka ekoute w la. Ou t ap pale m de te fè rantre avèk frè w la tou. Ou va eskize si w wè m pa ka ekoute w. So, li t ap gen enpòtans si w te kapab fè tankou, kòman m te ka di sa? Ay pale avèk frè w la? Yeah. Pou nou, but, m pa konnen si sa yon pwoblèm. Men, gen nan nèg yo ki tchak anpil. Nou pè, ou konnen mwen ak misye nou poko fè bagay sa menm. Premye fwa n ap fè yon bagay konsa. Ki jan de bagay li ye la? Tankou ay prezante pou yon fi, ka frè paran, m poko fè yon bagay konsa. Men wi, pou mwen li t ap vrèman enpòtan. So, paske ou konnen se li menm ki reskonsab mwen avèk lòt ti frè m nan. So, nenpòt bagay m gen, fò l ta konnen. Ou konprann sa m vle di w la? M konprann, m konprann, but. Ebyen, ki jan w ka fè sa? E mwen, kòm ou di, m ap fè sakrifis la kanmenm. Men e pa kounya. Yon lòt lè. Ki lè w vle? N ap panse sou sa. Men fò pa ta dire anpil. Non, sa pa p yon pwoblèm. Ebyen ok, jan w vle l la, dakò. But m pa konnen, kòm mwen zanmi m nan deja fon ti pale avè zanmi m nan, sa pa pwoblèm? Non, li pa p yon pwoblèm, se li konnen. But, ou ka fon ti chita, m ap fon ti vide a la. Dakò. M ap chita, m ap vini. Ok. Mèsi. Mèsi. Talè w kanpe la w pap chita toujou. Kòm ou pa t kounye a ou di m ap chita. Pa chita. Ak gen la bouk la? Se sa k gen menm. Byen pase. Se sa k la. Oh bon, tout bagay ki te nòmal, nou satisfè wi. Mwen te kwè, jan m di w la cheri, n ap gentan planifye sa yon lè kanmenm. Lè w rive w ap rele, fò w ekri m. Fò w ekri m cheri. M ap fè sa. Ey, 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 sa k gen la, sa k gen la? Nou kanpe, ey, ey. Sa k pase la? Sa k gen la menm? Kanpe, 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 kanpe. Sa misye gen la menm? Ranje kò nou, ranje kò nou. Cheri, konsa jwenn bòy sa k la? Sa k gen la? M pa konprann anyen. Oh, oh. Sa misye gen la menm? Yo, sa w gen la menm? Ban m bous, ban m bous. Sa w gen la menm? Ki bous, ki jan pou yo ba bous la menm? Sa w ap pale la, papa? Poukò m pa, ou wè nou baz, papa. Ou wè nou baz, ou wè nou, oh.